Hey guys, kijan nou ye, kijan nou ye, se Billy Wow, se avèk anpil, anpil plezi jodi a mwen vin pale ansanm avèk nou. Jan nou ka wè l la, m an plennè, m toujou kontan lè m an plennè, se yonn nan fason ou kapab jwenn enspirasyon pou ekri mizik. Jodi a m p ap ekri mizik, men m jis vin pataje ansanm avèk nou de twa ti konsèy. Konsèy sa yo se plis pou moun ki apèn dekouvri talan yo e ki ta renmen, m ta di, fè karyè nan mizik. Gen kèk bagay pou kòmanse m ta renmen bay kòm konsèy. Ok? Premye konsèy m ap bay se ke lè w dekouvri ke w gen talan pou chante, ou bezwen travay anpil. Travay anpil nan ki sans? Gen moun ki panse pwodui vle di fòk ou antre nan estidyo pou fè yon seri de bagay. Non. Ou kapab ekri chante mete la. Oubyen fè ekri chante pou ou, mete la, eseye chante yo. Eseye gen yon repètwa pou w kapab prè. Si gen yon moun ki vini, ki vle ede w, si gen yon moun ki dekouvri talan w lan, ki ta renmen ede w, ebyen, fòk moun sa kapab jwenn ke w gen yon bagay nan repètwa w. Dezyèm bagay, ebyen se bat pou gen yon prezans sou rezo sosyal yo. Paske se dènye tan, rezo sosyal yo ede anpil. Yo ede anpil jèn jwenn chans yo, anpil jèn kapab montre moun talan yo. Donk, li ekstrèmman enpòtan ke w gen yon prezans sou rezo sosyal kote ke moun kapab omwen wè kèlke prestasyon ke w fè, ok? So, m panse l ap vrèman, vrèman, vrèman itil ke w gen yon prezans sou rezo sosyal. Twazyèm konsèy la se devlope kominikasyon w, devlope skills kominikasyon w, kòmsi kalite kominikasyon ke w ap degaje a. Lè w ap abòde yon moun ke w poko konnen, yon moun ou ta renmen ki ede w, ou sipoze ka klèman idantifye w, ou sipoze ka klèman di sa w bezwen an, paske pa bliye moun nan pa konnen w, so lè w ekri moun nan trè biza, moun nan ap reponn ou biza tou. Se p ap fòt li lè sa, e w ap santi ke se yon desepsyon li ye, ou ka menm anvi abandone sa w genyen kòm talan. Donk li ekstrèmman enpòtan pou ke nou devlope bagay sa yo lakay nou lè nou fenk ap kòmanse. Epi m panse, gon pakèt lòt bagay ke nou ka di ankò, men pou jodi a se 3, vrèman 3 ti konsèy sa yo ke m te vle bay. M espere ke yo te itil nou. Kòmante, pataje, abone, nou konnen chanèl la e chanèl pa nou li ye. M te kontan ansanm avèk nou. Ke Bondye beni nou, pase bòn fen jounen oubyen bòn sware, depandamman de lè w ap gade videyo a. Se te Billy Wow ki renmen w anpil, k ap ba w randevou on pwochèn fwa. Babay tout moun!